Bonjou, bonswa tout moun. Isi avèk vous la sœur Cindy. Nou nan premyè legliz batis de Petyonvil. Nan kèk minit, nou pral gen kèk moun nan legliz la ki pral pale ansanm avèk nou sou panse de la semèn pou nou te ka konnen kisa yo kenbe e kisa yo konprann. L'arrogance ferme les portes, l'humilité les ouvre. Mwen gen avèk nou sè Isabelle ki pral reponn kèk kesyon ansanm avèk nou. Sè Isabelle, kisa w konprann de panse sila? Sa m panse se ke lògèy fè moun pa vle viv bò kote w, men imilite li menm, li atire respè ak anpil opòtinite. Epi n ap pousuiv avèk la sè Angelissa. Sè Angelissa, kisa pou ou yon moun ki enb? Pou mwen, yon moun ki enb, se yon moun ki trè respektye, ki pa janm panse ke li konnen pase tout moun, ki toujou prè pou aprann. Jan de moun sa yo, yo toujou grandi. E ki konsèy ou ka bay tout moun k ap gade w la yo? Konsèy m te ka bay tout moun, se toujou rete enb. Pe enpòt nivo ke ou ka ye, toujou rete enb nan tout aspè nan lavi w. On est avec la sœur Evna. Sœur Evna, que penses-tu de la pensée du jour? Selon moi, plus que tu es humble, plus que tu t'attires des opportunités. Plus que tu es orgueilleux, c'est plus que tu construis des murs autour de toi. Alòske lè w enb, tout pòt ouvè pou ou, tout moun aksesib pou pale avè w, ou aprann rapid. Aprè panse sa, si w ta gen yon chanjman pou w ta fè lakay ou, kisa w panse l t ap ye? M pa vrèman gen chanjman pou m fè lakay mwen paske deja je suis quelqu'un de très humble. N ap kontinye avèk frè Socrate. Frè Socrate, kisa w panse de yon moun ki egosantrik? Yon moun ki egosantrik se yon moun de ka di ke ki panse tè a ap vire otou de li menm. Se yon moun ki pa panse a pèsonn, ki wè enterè pa l sèlman, ki fè enterè pa l pase avan enterè lòt moun. Konsèy m ka toujou pote bay yon moun ki egosantrik, imedyatman ou egosantrik, ou manke imilite e gen anpil opòtinite ke w ap pèdi tou. Sè Vanessa, kisa w konprann de panse jodi an ki di l'arrogance ferme les portes et l'humilité les ouvre? Pou mwen se pi bèl panse ke yon moun kapab itilize pou debite semèn nan. E jan li di an, awogans kapab fèmen tout pòt, imilite kapab ouvri yo. Pou mwen menm, imilite se pa souzestime tèt ou, men se mete w nan pozisyon pou w toujou aprann. Ògèy, li p ap mennen w okenn kote, okontrè, se desann l ap desann ou e fè moun wè w yon fason ke ou pa ye. L'arrogance ferme les portes, l'humilité les ouvre. Nou menm k ap gad videyo sa, mwen espere ke nou pran panse sa an konsiderasyon pou nou aplike l nan lavi nou. Toutfwa ke ou ka mete tèt ou pi piti, se pa tankou pou w ap rabese w, men toutotan ou ka met tèt ou pi piti, gen plis benediksyon ladan l. Plis pwone imilite ke ou pwone awogans. Se te avèk nou la sè Cindy Lormil à la première église baptiste de Pétion-Ville. Succès dans la vie e pa bliye follow paj la. Bye bye.